Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Sòm 29, vèsè 3 a 4. Senyè a fè tande vwa li sou lanmè. Bondye ki gen tout pouvwa a fè loraj yo gwonde. Senyè a ap mache sou tout lanmè a. Vwa Senyè a se yon vwa ki gen pouvwa. Se yon vwa ki mande pou moun respekte l. Tit meditasyon an, Kijan yo reyaji nan tanpèt lavi yo? Kijan ou menm ou reyaji nan tanpèt yo? Èske w tranble anba kouvèti yo oswa èske ou sonje pawòl ki nan Sòm 29 la? Loraj Bondye ki gen glwa a fè kònen. Vwa Granmèt la sonnen majeste. Menm jan reyaksyon nou yo nan move tan yo varye selon pèspektiv nou, se konsa tou reyaksyon nou yo nan eprèv yo. Tanpèt lavi yo ka rache oswa akselere kwasans espirityèl nou. Faktè a detèmine se reyaksyon nou an. Gen kèk moun ki rele Senyè a avèk imilite, alòske gen lòt tou ki fache oswa ki fistre sou Senyè a. Gen lòt tou ki inyore li epi eseye rezoud bagay yo. Yo chèche solisyon toupatou eksepte nan pawòl Bondye a. Gen anpil lòt moun tou ki eseye fè lòt chemen ki p ap itil yo anyen. Lè w vire do bay Senyè a, sa lakòz yon kè fè tèt di pou moun ki pa kwayan yo epi yon disiplin pou kwayan an. Bondye vle nou rann tèt nou ak volonte l. Paske si nou fyè oswa si nou santre sou tèt pa nou, sa p ap itil nou ni li p ap itil pou glwa Senyè a. Se poutèt sa li pote pafwa tanpèt yo sou wout nou, pou kapab ansenye nou fè li konfyans. Lè Senyè a pèmèt advèsite, m te kapab di, èske w asèpte l jan sa fèt la oubyen oswa èske w eseye fè Bondye chanje volonte l pou ou? Menm jan yo difisil, tanpèt yo fè tan egzakteman pou pwodui karaktè nou egzakteman nan Bondye nou an. Ke Bondye beni nou.